Bonjou, bonswa. Tou depan de lè w ap gade videyo a. Nan lye w ap gade videyo a e kote w ap gade videyo a. Jodi a nou vin prezante w bak yon nouvo atis ou yon aplikasyon sou kòman kache les profils de WhatsApp. E tout pwofil WhatsApp yo, kòman ou gen dwa chat a moun nan kache pwofil WhatsApp la. Tuto sa, pa bliye mwen di li trè enpòtan, men se pou moun sèlman ki itilize WhatsApp. Ok, m ap eseye ale brèf nan tuto a. E si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, pa bliye abòne a chanèl la, silvouplè. E like videyo nou yo, silvouplè. Pataje l sou WhatsApp, Facebook ak zanmi ou, fanmi ou, silvouplè. Brèf, nou prale. E pou moun ki bezwen konnen e lyen videyo a, n ap mete li. E lyen videyo a, n ap mete li nan deskripsyon an pou ou. N ale la, nou telechaje sa. Li di nou kontinye. La, nou telechaje lyen nou. Nou telechaje l. Ok, c'est sûr. Ok, la nou tonbe dirèkteman nan sa e apre lè nou fin telechaje l, kounye a nou pral enstale aplikasyon nou. La nou nan faz 2 an ki se enstale aplikasyon an e pou n al fè bagay avèk cha chanèl MW1 TV. Ann ale. La ann ale. La m telechaje l, pa bliye telefòn mwen trè rapid, pou m serye avè nou, telefòn nan trè rapid, n ap wè se kap kap. La m ap finalize l, li mande m modpas, m pa vle verouye l. M di non m p ap verouye l, m ap klike sou sa, ti kwa sa. La m fini, m ap ouvri aplik. E m di l ok. M fè next. Epi la, m di, pa bliye, si telefòn ou an fransè, oubyen ou ta telechaje lyen an fransè, kote ou wè enable sa, li ka parèt start. Start. E on. La, nou ka wè yon ti onglè ki parèt la. Nou wè ak ti onglè sa, m pa konn si, ok, men m ap woule lasouri a ti onglè sa. Ebyen, m soti. M soti dirèk. La, m prale sou WhatsApp mwen. M ale sou WhatsApp mwen. M klike la. N ap wè ti onglè a toujou la. N ap wè ti onglè a toujou la. Pa egzanp, si m klike sou ti onglè a la, n ap wè non moun sa li kache. La, m gen dwa ap ekri a moun sa. E n ap wè li kache. E, non an kache. Men tou, pa egzanp, men si m ta vle tou, m di ke m ap montre li, nou wè, men non an. Nou wè l anlè a, la l kache, la l montre. E tou, sa ki plis enpòtan, si ou vle retire l, w ap just al nan lyen an, w ap jis ale nan akèy kote ou te la, w ap annik dezaktive l. N ap wè la, otomatikman, li pa la ankò. Espere tuto sa pote siksè pou nou e li fè de nou des personnes discrètes. Ebyen, se tou pou ojodwi. N ap wè pou yon lòt tuto ou pa. Ciao.